sòti nan volonte Bondye. Prezidan ka vin chita avè w, men se pou toujou kretyen. Majistra vil la ka vin chita avè w, se pou toujou kretyen. Senatè ka rele w nan reyinyon, se pou toujou kre. Jozafa lakay Akab, men l pa gen menm santiman a Akab. Jozafa di, m pa gen pwoblèm pou m al avè w, men fò m tande vwa Bondye. Bondye beni w. Akab di, enben pa gen pwoblèm, yo rele pwofèt, yo rele pwofèt, yo rele pwofèt. Tout pwofèt ki vini, yo di, Akab, ou mèt ale, w ap genyen. Pwofèt yo pwofetize, y ap genyen. Men Jozafa pa konvenk. Ayayay, lè w zanmi Bondye, lè w chita move kote, ou konnen. Gon bagay ki nan Jozafa, l pa nan Akab. Jozafa gon dout. Malgre tout pwofèt yo di Akab li mèt al nan batay la, l ap genyen. Jozafa di, lè w zanmi Bondye, ou pa wè menm jan ak tout moun. Lè w zanmi Bondye, ou pa pale menm jan ak tout moun. Lè w zanmi Bondye, pwofesi w pa tonbe menm jan ak tout pwofesi. Lè w zanmi Bondye, ou pa gen menm tanperaman ak tout moun. Fò w diferan. Pwofèt yo kraze kò yo. Akab di, Jozafa di, èske pa gon lòt? M pa vle gen tan pou m tande yon. Yes! Amen! Alelouya! Jozafa di Akab, m tande anpil pwofèt pale, men èske pa gon lòt pwofèt? Sa l ap tann nan, n pa jwenn ni. Ayayay, ou pa ka zanmi Bondye pou beni nan tout bagay. Ou pa ka met ajenou tout kote. Oh, nou nan dènye tan legliz, leve men w, ou bezwen gon koneksyon espesyal. Ah, sans Jésus, mon ciel est voilé. Sans lui, nou vin selebre, men fò konnen kondisyon yo. Ann ale, nou nan ansèyman ki di moun ki zanmi lemonn pa ka zanmi Bondye. Jozafa di, rele yon lòt pwofèt. M santi m pa alèz. M pa nan po m, Bondye beni w. Ay, ou ka yon kote dontre lang ap pale, moun ap teleng teng teng, epi w poko santi anyen non. Sa w konnen k pase? Nou pa menm. Gon diferans. Frè Zakari, Jozafa pa konvenk. Paske se pa Bondye k ap pale. Gon konbinezon ki gentan fèt nan syèl la. Gon tout pwofesi k bay yo, tout se espri demon, tout se vye pwofesi yo, yo pa sòti nan Bondye. Men piske Akab pa konekte, Akab pa zanmi Bondye, li pa konn si se espri mansonj k ap pale. Piske Jozafa se òm de Dye, li se zanmi Bondye, li pa konvenk, li santi pawòl k ap bay la pa sòti nan Bondye. Jozafa di, rele yon lòt pwofèt pou mwen. Sa pa travèse m. Yes! Sa pa travèse m. Frè Joël, lè w zanmi Bondye, se pa tout langaj ki travèse w. Se pa tout bagay k ap fè w mache. Jozafa di, rele yon lòt pwofèt pou mwen, m poko konvenk. Sa m poko mache. M poko, m poko, cheve m poko drese. Bondye beni w. Epi Akab di, ah, gon lòt nèg la, li pa janm pale byen pou mwen. Misye se malè l toujou bwè pou mwen. Se madichon ase l ap ba m. Jozafa di, a pa di sa non monchè. Kòman òm de Dye ta fè pa janm pale byen pou ou? Li di, enben rele l non. Rele Miche pou mwen. Lapè Bondye avè w. Moun k al dèyè Miche yo depi nan wout. Yo di Miche, ou konn sa k pase? Pale byen pou Akab wi. Paske tout pwofèt yo di l ap gen batay la deja, degaje w pou di. Miche di, o, o, mwen menm, m ap di sa Bondye di m pou m di. Tande, lè w zanmi Bondye, ou pa pè moun. Lè w zanmi Bondye, ou pa pran presyon. Lè w zanmi Bondye, menm si yo di w pa de Dye, ou fyè paske w konnen w de Dye. Ah, mwen m pa ka di anyen ankò, sof ke zanmi Bondye, w a wè tout sa m ap di w. E ou va gen plis pou di pase m. Miche di, monchè mesye, m ap di sa Bondye di m pou m di. Pa met pawòl nan bouch mwen paske m se zanmi Bondye. Lè Miche rive, Miche pwofetize. Donk, malerezman, mesaj la ale. Li pa ale an favè Akab. Akab di, sa m te di w? M pa t di w misye pa janm pale byen pou mwen? Lè w zanmi Bondye, ou pa gou nan bouch tout moun, tande. Lè w zanmi Bondye, se pa tout moun k ap apresye w. Enben ou mèt pa reponn wi, ou ka poko fè eksperyans. Lè w zanmi Bondye, se pa tout moun k ap apresye w. Paske nou nan mond lan, nou pa mond lan pou sa. Tout moun pa ka pale byen pou ou lè w zanmi Bondye. Lè w zanmi Bondye, se moun ki zanmi Bondye k ap konnen ou se zanmi Bondye. Yo va apresye w, yo va pale byen pou ou. Men tout moun ki pa zanmi Bondye pa ka apresye yon moun ki zanmi Bondye, paske nou pa sou titèl yon sèl bagay. Ou anba kontwòl Lesentespri, moun ki pa zanmi Bondye, li sou titèl espri enpi. Se lanwit ak lajounen, monchè. Ou pa ka bezwen pou lemond temwanye byen pou ou. Lemond pa ka fè lwanj pou ou, yo pa ka renmen w, paske w se zanmi Bondye. Gon lòt koneksyon, gon lòt bagay. Epi, monchè, sa pa t pase trè byen pou Miche. M prale trè rapid pou m di w, Miche pran souflèt lè l fin di Akab, monchè, ou pral nan batay la, men w p ap genyen. Men sa k te pase, men sa k te pase k fè w te jwenn tout mesaj ki te nan avantaj ou yo. Men mwen m vin di w, Bondye di w pral nan batay la, w p ap genyen. San w ap ret atè. Menm jan san Nabòt te ret atè, ou pral nan batay la, w ap mouri, ou p ap genyen. Gon pwofèt ki rele Sedezyas, yon fo pwofèt, li taye Miche yon kalòt. Taw! Li di frekan, mwen gwo pwofèt, m fin di Akab ap genyen, ti vagabon, ou vin kanpe nan figi m la pou di, ah, bon kouraj, bon kouraj, bon kouraj, bon kouraj. Mesaj ou ka pa apresye wi nan tan. Ou ka pa gen like. Bondye beni w. Paske ou pa pral di sa lemond ta renmen tande, men se sa k sòti nan Bondye egzakteman pou m di. Lè w zanmi Bondye, ou pa bezwen chèche avantaj pa w. E tout sa pou w jwenn yo se Bondye k ap voye w ba w. Donk, Miche ret a souflèt li. E men byeneme, kòman sa te ye? Yo mete Miche nan prizon. Akab di, mete misye nan prizon, ba l pen ak dlo. Lè yo lage Miche nan yon twou, epi Akab di, lè m tounen sot nan batay la, lè m gen malago. Miche di, si w gen tan. Si w gen tan. Amen! Amen! C'est Dieu qui parle. Si w gen tan. Ok, Jozafa jwenn sa l t ap chèche a, paske Jozafa se zanmi Bondye. Men, menm si Akab pa aksepte mesaj Miche a, men l sispèk. Li konnen Miche se òm de Dye, wi. Tande, tout moun k ap di w pa òm de Dye, yo konnen w se òm de Dye. Yo pa vle di, yo ka pa vle di l. Y ap pwovoke w pou desann ou, pou redwi w. Men an verite, yo ka pa tande w nan gwo radyo, men yo tande mesaj ou nan telefòn. Yo ka pa gade w sou gwo ekran, men yo gade w anndan kay. Paske lè w òm de Dye gon bagay, menm moun ki pa renmen w nan gon bagay, se nan bouch ou pou l sòti pou l tande l. Oh, ban m kite pawòl sa a. Sentespri di m kite sa la. Yes. Malgre Akab pa resevwa mesaj Miche a, men Akab gon, li sispèk. L ale l rele Jozafa, l di Jozafa, ou konn sa k pase? M p ap met rad wa a sou mwen non. M ap met yon lòt rad sou mwen. Li pa zanmi Miche non, frè Mackendy, li mete l nan prizon. Men sa Miche di a, l pè. Li pè. Lè w zanmi Bondye, w se yon menas, tande. Ah, gad, lè w zanmi Bondye, menm moun k ap atake w la, l pè w. Lè w zanmi Bondye, moun k ap atake w la, l pè w. Li konnen l pa ka rive sou ou, paske w gon dife nan zye w. Lè w pale, se loraj ki gwonde. Lè w zanmi Bondye, menm moun k ap atake w la, l konnen l pa ka fè w anyen. Men li atake w pou frekan, li atake w, li pwovoke w pou ka depoze lèzam pou l anvayi w. Se sa k fè m di w, men sa ke fils de Kore di, quand les flots de la mer mugissent, écument, se soulèvent jusqu'à faire trembler les montagnes. Li di, il est un fleuve dont les courants réjouissent la cité de Dieu, le sanctuaire. Alelouya! Akab di, e, Jozafa, m p ap met rad wa m sou mwen non. Bondye beni w. Pa bliye, jiskaprezan, Jozafa zanmi Bondye. Menm si li akonpaye moun ki pa zanmi Bondye, men jiskaprezan Jozafa ap kenbe tèt. Lapè Bondye avè w. L ap fè rezistans. Li konte sou pwomès Bondye. Men Jozafa ap danse nan yon won li pa t sipoze ale. Bondye beni w wi. Ah, faites attention. Se vre, m konnen nou se lòm, pafwa flatri ka fè nou ale yon kote nou pa t dwe ale. Ran sosyal, zanmitay ka fè nou rive yon kote nou pa t dwe rive. Men faites attention, si w fè yon premye erè, pou w pa fè yon dezyèm erè. Bondye beni w. Jozafa pa t dwe nan sèk Akab, men li nan sèk Akab, men l kenbe kiyè l kout. Bondye beni w. Gen kote w pa ta sipoze al travay, men si se la ou jwenn ti djòb la, fè l, fè l byen. Amèn, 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 amèn. Gen peyi ou te ka pa t ka rete ladan l, paske se yon vye peyi derègleman. Men si w tonbe ladan l, konnen w se kre. Menm lè w pa jwenn legliz pou w ale, konnen w se. Akab degize. Bondye beni w. Akab degize, li mete yon lòt rad sou li. Li mete yon lòt rad sou li. Epi, batay la mare, batay la mare. Jozafa menm mete rad wayal li sou li, epi Jozafa pa mèt dans la non. Kòmsi l ale ede Akab goumen. Men Akab menm pè. Li pa met rad wa sou li pou yo pa wè l. Men ènmi k vin atake Akab la, li gon motivasyon. Li met yon kantite nèg pou tire sou Akab sèlman. Bondye beni w. M pa sonje nonb lan. Lame k vin atake Akab la, li met yon kantite nèg. Se kòmsi nan yon match foutbòl, yo ka konnen gon jwè ki bon, epi antrenè advèsè a, li di, make tèl, tèl jwè. Lapè Bondye avè w. Paske jwè sa, depi boul la antre nan pye l, l ap fè gòl. Epi w ka wè jwè sa gen nenpòt 3 moun k ap mare pye l pou l pa fè gòl. Epi yo mete yon kantite sòlda ki pou vize Akab sèlman. Epi flèch, flèch. Piske Akab degize, yo pa konn Akab. Kounye a, sou kiyès tout flèch yo pwente? Sou Jozafa. Lapè Bondye avè w. Amèn.